Tonton Bicha ki pa pran wòl granmoun li, li panse se gwo jènjan l ye. Li pale ak detwa ti mesye ki sou katye a, li mande yo pou yo pote yon bèl kòmè pou li. Annou gade kòman sa pral pase. Ou wè m poko menm met rad. A pa poko abiye monchè. Ah, pou ki prese a, pa gen. Monchè Bicha, fò w fè yon jan wi. Gade Bicha, m pote yon ti grenn la pou w, bon bagay patnè. Ah, e sa m te di n ap prete a? Ya, m konn madanm ou kijan l ye Bicha, fò w fè yon jan. Ah, i tou limen wi, wi, wi. Ah, oh, bon bagay. I tankou yon solèy. Bon, ou menm, ou sa gon chan nan bagay moun konsa? Bicha, ou pa bezwen gen pwoblèm. Men bon zenzenn nan piti. Men bon zenzenn nan. Ay, baby. Bicha, nou pa nan pale anpil. Nou pa, ay prepare w pou nou annik ale, paske lè a ap mache. Mesye, nou twò prese. Men gade, cheri, m pral met presizyon sou aswè a wi, aprè klèb la. E sa w panse? 20 an wi m gen granmoun. Mwen m gen 19. Mwen pa met granmoun sou ou. Yes. Gade, di bagay sèkèy. Bicha, m renmen sa wi, m renmen sa. Fè rapid kounye a pou n annik ale, paske li lè pou n annik ale la kounye a la. M pa prese. Nou an reta, Bicha. M pa prese. M pa prese. Se lontan m te pè madanm mwen, epi madanm mwen pa la. Li pa la. Gade, mesye, m tèlman bat madanm mwen yè swa, mesye. Kisa? Gade, tout machwè anfle la kounye a. Gade, sa baton l ap mache. Ou tande wi? Oh, oh. Kilès? Madanm mwen. Cheval alman an? Ah, m pa pè l, monchè. Zolo, bon, Bicha, ou konnen byen se pa bagay ou sipoze fè. Lafanm, ou konnen sa lafanm reprezante, kounye a pou w t al gen madanm ou, jan madanm ou renmen w pou w t ap leve men sou li. Non, ou konnen sa pa fè sans. Fò m te wonfle l. Fò m te wonfle l. Wè, wè, wè. Nan dòmi, li t ap dòmi. Ti sa li, si m gen sa nan men m, m p ap wonfle l. Mesye, lotrejou, mesye, m ap pale a Bicha la. Madanm Bicha just pa, yo nik rele Bicha, Bicha disparèt wi. Epi fè moun devan madanm li wi. Se ale kite nou la wi. M pa konsa ankò, m chanje. Wè, depi lè ou nou fenk pote ti mennaj la pou mwen la, bon, I'm a new moi.